A di w annik vin la, ou poko menm lonje yon seri moun ou gentan fè kout tèt. A di la, di n kon nan travay sa la e dòmi, ou genlè panse kèk lopital ou vin la. Nan otèl? Swa m pa dòmi, ou mèt nan baton. Oh, yè swa w pa dòmi, yo di w la, son kote pou vin dòmi. Men pa gen pwoblèm non, ou mèt ale, n ap gade CV w la, lè w leve, n a rele w, tande. Zanmi, ou tande sa m di w la? E pa dòmi w ap dòmi, pa gen pwoblèm. Gon ti otèl dèyè a. Ou mèt al lwe yon chanm, al fin dòmi, aprè n a rele w. Lè ou pa. Mèt kwè nan ou pa kwè. Kwè nan mwen? Ou mèt kwè nan mwen. Ale non. Tande sa. M wè w trè souriant, hein? Yo dwe di w gen bèl souri. Ou dwe konnen ka yon dantis ou t ap vin la. Poukisa tout paj bagay sa yo menm? Sa se CV. Sa genlè tout alfabè a vre. M wè w pale plizyè lang, hein? Ok. Enben pa gen pwoblèm non, paske bagay ou a gen anpil chapit, n ap gentan pou m li l, epi tou n ap rele w, ok? Oh, mesye, se yon entèvyou m vin pase? Oh. Enben, se ou direktè travay sa oswa mwen menm? Men non, se yon entèvyou m vin pase. Madanm mwen di w y ap rele w. Si w vin pran djòb sa nan men, e konsa, sa vle di m t ap annik pran w la, epi tou t ap annik vini, ou vin mete m deyò. Madanm ou mèt ale, m ap rele w. E sa yo di w. W ap gen bèl, w ap gen 30 CV a pa bezwen yon vanse kounya m pral vin ba w djòb sa. E mwen se nou. Bonjour monsieur le directeur, je suis Jackson Jean. Je suis. E kou gramè w vin fè bò isi a frè m? Men. Bò isi a pa gen tout pale fransè sa yo. Ki non w ap vin di la? Ou vin depoze yon CV, w ap tann mwen pou m gade, w gentan nan je suis. Ok. Fè sa pou w ta banm je suis sa. Ebyen pa gen pwoblèm non monchè, n ap rele w. Paske mwen se bo la trè je suis. Non, se bo la trè je suis. Zanmi m di w m ap rele w. Mesye je suis. Mèsi frè m. E pou je suis bay moun travay bò isi. Nan la gen foul kounye a lè li pran pòz kòmsi mwen menm ki direktè m pa ka pale fransè. Enben je suis a la e nan poubèl la se pou yo pral tonbe. Patwon. Patwon. Lè nou vin dèyè djòb konsa nou toujou janti. Men depi nou pran djòb la nou sòti pou nou pran l nan men moun. Ou bèbè. Konpetans mwen an sa l ap pale pou mwen. Konpetans ou ap pale pou ou. Ou gen bèt frè m? Non apèl wi, yon apèl m ka toujou pran. Apèl ou monchè. Alo. Kisa? Zonbi a sove? Hein? Non, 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 banm di w, banm di w, banm di w, banm di w. Kèt. Ooh, yè yo leve yon mò, yo mete nan perisil la pou n al bay demen, kounye a gentan di m sove. Sa m pral di mèt mò a? Zafè papa m di konsa. Banm di w, banm di w. Hein? Zonbi a t ap ajite nan perisil la. Depi papa m di w lè zonbi a ap ajite, se kout sèl pou ba li. Ooh! Frè m, ou genlè bliye sa papa m te fè Ti Andre pou afè bagay bave mò ki te pèdi nan perisil la. Bave mò a, bri bave mò a menm. Antouka, wè, jiska prezan, Ti Andre yon kote pa ka itil tèt li anyen. Si w ta renmen papa m aji byen avè w, al chèche zonbi moun yo vin met nan perisil la. Hein? Antouka, frè m, pale pa m di m pa nan dosye sa, lè w ap viktim, viktim pou kont ou. M ap santi travay pase bay, touye moun, leve moun, sa pa itil mwen anyen. Kounya, ooh! Eskize. Sa m pral di papa m? Dirèk, silvouplè, gade CV a avèk mwen, m ka ale pou konn si m ap jwenn travay la, si m p ap jwenn. Hein, men, gen anpil moun ki te pase la, CV yo te trè trè bon. Pa m nan pa bon? M p ap jwenn travay la, pale klè. Pale klè, si m p ap jwenn, di m p ap jwenn li. Non, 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 ah monchè. CV w la byen prezante. Mèsi. Bèl paj de kouvèti. Èske m ap jwenn travay la? Monchè, e talè, talè, talè. Ou pa bezwen pran apèl ankò, ou pa bezwen pran apèl ankò. E m te gentan tande tout bagay. Monchè, referans ou vrèman bon. E ou pa tou vini pou travay non, jodi a? Non, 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 m p ap ba w manti sa, m pa t vini travay. Demen si Dye ve, ou mèt vini a 8 è. Men si tout fwa ou gen ti reta tou, ou menm chapo la n ap konsidere w paske Mèsi. M gentan wè w se yon nèg ki trè konpetan. Dirèk, mèsi. Ou ka vini a 9 è, men se a 8 è yo kòmanse. Mèt m travay. Ou menm ou ka vini a 9 è. Mèsi, dirèk. Antre nou tou, si toutfwa ta gen moun ki ta vle pran djòb ou a, fè m konnen m ap ba w yon boutèy. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Mèt m travay. Wi, demen se bonè. Mèsi, dirèk. Bye, dirèk. Ebyen oke. Mèsi. Wouh!